Bonsoir ou bonjour. Mon nom se Paula, Shirley Paula. Ok, mwen se direktris e fondatris de lanmoupakamouri.com, de lanmouvaudoulakay.com et de mystiqueexotérique.com. E mwen gen anpil gwoup e Facebook page ke m ap jere. Donk, m te vle fè ti pale sa avèk nou pou m di nou ke trè trè byento, n ap vini avèk yon pwogram kote ke nou bezwen anplwaye 200 a 250 jèn fi e jèn gason. Ok, pwogram sa, nou pral dè detayan kote ke nou pral vann dè sèvè, dè sèvè virtyèl, kote ke nou pral vann dè pake pou moun fè sit entènèt, ok, kote ke nou pral vann dè pake de sistèm Windows avèk Linux, kote ke nou pral vann dè pake de kouryèl, tou sa pou ti biznis ki pa kapab achte gwo plan nan men gwo gwo tonton konpayi yo kankou Digicel ou Natcom. Donk se plan sa nou genyen. Donk si w enterese, w a rele nou, e pa rele non, w a text nou, paske mwen menm, depi yon moun ap text, ap rele m, eskize, ap rele m, m pa rekonèt nimewo an, m p ap pran l. Donk w a text mwen, w a di konsa ke Madam Paula, se apwopo de kanpay ou vle mennen an pou anplwaye moun yo, 200 a 250 pou vann koze sit entènèt. Ok, si w enterese, w a text mwen nan 1 512 710 78 03. Mèsi, m espere tande nou. M bezwen 200 a 250 moun. Ok, se pa yon scam. Ok, lè ou text mwen, m a mete non sou lis, n ap fè yon gwoup, ok, pou nou pale de pwojè a. Dakò, mèsi, bye bye. À la prochaine, bye.